Premye tantativ koudeta te fèt an janvye, lè prezidan Aristide te fin eli. Fò nou sonje sa. Nou te deja nan batay kote Lafontan te ale. Jodi a, li depase yon nesesite pou nou ka rive transande. Pou nou di sa k prime pou nou, se ideyal 16 desanm 90 la, se jistis, transparans, patisipasyon pou tout moun ka rive viv tankou moun. Si nou genyen batay tout moun se moun nan, men sektè oligat la, 184, ap goumen avè nou pou nou tout pa rive viv tankou moun. Ann rete nou amoni tèt ansanm, solidarite, Lavalas, pou nou di nou chak ki la, Titid rèd! Ann ale! Titid! Titid! Fanmi Lavalas! Lè nou menm nou bay yon otorite pouvwa pou l al deside, ebyen nou menm kòm pèp fòk nou kanpe kòm jij e abit pou n ap gade pou n wè èske misyon ke nou te konfye otorite sa a, èske li menm li fè travay ke nou menm li te voye li fè a. Genyen yon fwaz ki di, sosyete sivil fèb, Eta fèb. Sosyete sivil fòt, Eta fò. Donk, jodi a, lè nou pale de redisyon de kont, sa vle di nou pale de manyè global. Jodi a, nou kwè ke gen de mekanism etatik ki egziste, se sa la demokrasi. Lè w eli yon moun, se vre li genyen pou l di sa l ap fè kòm manm, kòm dirijan pati de bagay administratif avèk peyi a. Men lè ou vote yon moun, menm si l soti nan pati kote voye a, li pa pou ou ankò, li pou le peyi. Se sa k fè gen de mekanism etatik ki la ki pou fòse otorite yo vin rann kont. Men pafwa, pou pèmèt ke e enstitisyon ki la pou fè otorite ke nou genyen yo rann kont, pafwa fòk genyen de presyon popilè, fòk pèp la mande kont, men anpil fwa lè w mande kont se pa ou, pa egzanp, ann di pa egzanp, e ann pran kesyon Wanament ki genyen, gon pwoblèm pas piblik ki gen la, pa vre, anpil koze, men èske moun ki responsab yo se devan nou y apre vini kòm chak sitwayen? Non, ULCC, donk n ap fè presyon, donk pou ULCC, enstans ki responsab fè travay yo, donk se nan sans sa a, donk otorite yo gen pou yo rann kont, men se pa sèlman avèk nou menm kòm militan nan pati kote yo soti a. Donk se sa m te vle pote kòm yon ti klarifikasyon anplis de sa ke m te di a. Mèsi kanmarad. Ou menm ki vini jodi a ki pli jèn, lòt la ki pli jèn pou yo vin pran plas an nou. Mwen menm, m ap mouri Lavalas e m ap toujou chita la. Se sa k fè m mande tout jèn fanm, jèn gason ki vini jodi a, an nou vini tout bon vre pou nou epouze koz popilè a. Mwen menm m te vini a 19 an, jodi a m pral gen 60 an, m toujou rete la, e poko janm gon nèg ki ka di Alex Pierre te dekante yon jou, yon maten menm. Se sa k fè maten an, m kontan, e m te di sa preyalableman, ke m wè gon pil jèn gason ki la, sa fè m plèzi. Sa m te vle a, li kòmanse fèt, li kòmanse vini. Men nou remèsye Eric Junior ki se yon enfant de la promesse nan Lavalas la. Poukisa m di yon enfant de la promesse? Se paske i fèt nan Lavalas la, i grandi nan Lavalas la, manman i se Lavalas la, papa i pran bal pou koz politik peyi a, i mouri l antere, manman i kite peyi a akoz de sitiyasyon politik Lavalas la, men li i pa fè bak, jodi a i la avèk nou. Nou di Eric Junior, monchè, kenbe rèd. An nou rekonèt batay la pa piti, se kouraj pou nou mete, menm jan prezidan Aristide ekri la a, ou konn sa i di? I di kafe Lavalas la pa ka koule ak matrayizon. An nou efase nan mitan nou tout konze, tout moun ki vini pou detounen nou sou chemen nou, pou nou di a wot vwa, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas! Mèsi. Anvan 1990, se Tonton Makout ki t ap dirije peyi a. Se yon pouvwa retwograd ki te genyen. Apre 7 desanm 1990, pèp la deside kase pouvwa retwograd sa a pou l t antre nan demokrasi. Lènmi demokrasi yo pa dakò. Yo goumen, yo bay prezidan Jean Bertrand Aristide koudeta e yo kase elan demokratik yo. Konferans yo soti, prezidan Aristide pran 2 koudeta. Kounye a se menm ekip sa a ki repran pouvwa. Yo te pran pouvwa a avèk neo-Duvalieris yo ak Michel Martelly. Yo kontinye ak Jovenel, yo kontinye ak Ariel, e jodi a konsèy prezidansyèl ke nou genyen la a, 90 pousan moun ki ladan l, se menm neo-Duvalieris yo. Se sa k fè pouvwa ke nou genyen jodi a, yo deside pou yo tounen nan tan ansyen an. Kit gouvènman, kit konsèy prezidansyèl ke nou genyen an, yo bezwen fè pou eleksyon 2 grenn gòch pou pèmèt yo tounen avèk pouvwa ki te la avan 1990 yo. Nou menm militan Lavalas, nou gen angajman pou nou pran pou nou kontinye goumen, pou nou di nou p ap kite yo efase ideyal 16 desanm 90 la. Nou gen yon obligasyon pou nou tout ansanm fè inite, travay ansanm pou nou di ke fò n eradike gang nan peyi a, fò n eradike vakabondaj nan peyi a, fò n eradike enpinite e tout kalite koripsyon ki gen nan Leta a. Mwen m kwè ke konferansye yo, yo te klè ansanm avèk nou, nou gen yon responsablite antanke bon militan Lavalas pou nou goumen pou ideyal 16 desanm nan triyonfe. Se sa k fè, ansanm ansanm, n ap di yon sèl nou fè, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. Alex te gen 19 an, mwen m te gen 20 an. Kounye a m gen 60 an, m ap gen 61 an. Nou s on jenerasyon k ap prale. E m te gen chans vis delege a 25 an nan mouvman an, sa pèmèt ke mwen menm m t ap travay pou rajeni mouvman an. A 32 zan m te konsil, m senatè avan 50 an, sa pèmèt ke mwen s on pwodui mouvman Lavalas la ki travay, men sepandan konn kisa nou vle. Pou jèn yo pran responsablite yo. Pou nou tout ki chita ka fè yo konfyans. Ay lekòl, fòme tèt nou, travay politik, angaje nou nan batay pou Lavalas la, pou yo ka fè nou konfyans demen maten pou nou depite, pou nou senatè, pou nou minis, pou nou chaje de misyon, pou nou manm kabinè, pou nou nan tout enstans Lavalas e pou nou vin dirijan. Komite Egzekitif Fanmi Lavalas Nasyonal la, non sèlman pou nou dirijan depatmantal, pou nou vin dirijan nasyonal. Mwen, m panse ke travay ke nou toujou ap fè a, se pase flanbo a ba yon pakèt jèn pou yo pran responsablite yo. Men nou p ap ba jèn tèt mato dirije nou, kondwi nou. Nou bezwen jèn ki reyèlman ki angaje e ki gen kapasite, ni jèn k ap fè djòlè, nou p ap ba moun k ap fè djòlè, se moun ki reyèlman pwouve angajman e kapasite ke yo genyen. Si w pa gen kapasite, yo p ap wè w. E pa mwen non. Mwen menm kòm ansyen, ou wè m vini la m chita anba. M vle ke gen pwojektè a sou lòt jèn, nèg ki pi, ki se lòt jèn yo, se yo ki pi devan. Jodi a m anba, m ta swete demen, ane pwochèn, genyen Mèt Alès oubyen Ti Erik oubyen nenpòt nan moun yo, se yo k ap anba, ap gen yon lòt moun k ap anlè a pou dirije. Men se angajman w k ap fè ke yo respekte w anndan Fanmi Lavalas oubyen nan batay popilè. Mèsi. Aplodi fòtman ansyen senatè nou Jean Baptiste Bien-Aimé. Se pa pou flate. Tout. m, pran senatè a kòm modèl. Si n ap tande atravè peyi a konbyen senatè y ap sanksyone pou gagòt, pou vòl, men senatè a, li pa kite dèt pou nou. Aplodisman ankò, aplodisman ankò. Li pa kite dèt pou nou. Se yon moun n ap swiv depi nan konsil Dajabón. Li pa gen kòripsyon nan san l. Lè pèp vle, tout bagay posib. Lè pèp vle, tout bagay posib. M te gen katran an 1990. Tout tan lè papa nan mawon, m toujou dèyè do l. Jodi a m se dirijan, jodi a m devan. Men papa kote l chita la? Papa kanpe. An 2004, nèg yo frape m se trè di yo. Sa te fè m mal. Sa fè m emi jiskaprezan. Papa di desann machin nan. Si gen moun ki pare pou fè yon lòt 16 desanm, m ta renmen nou fè yon ti kanpe epi di m pare pou yon lòt 16 desanm. Èske nou dakò? Di Lavalas pare!